Konsole pèp kreyòl la. Rejyon kreyòl la, manman mwen. It's ecstasy, baby. Solèy leve, mwen pase pran zouti mwen. Makout sou do m, fò m pase chanje bèt mwen. Kite m pran ti te fèy pou mwen ka peze kè mwen. Lè kòk chante. Mezanmi, ah. Kote w t al frenfren la fi? Anba m te ye wi. M gen zen pou ou. Men lakay ou a wi, vini non. Kòman w gen zen pou mwen? M te ye la wi. M kite Idemal avèk nyès ou an. Oh, Idemal? Kadali a lòt bò a wi. Ou, eben sa m di m kite l avè l, ap pale avè l. Kòman w ap mare? M ap kenbe cheve a epi tou menm w ap fini. M pa deranje w kote m chita? Non, bon son bagay w ap mare, sa pa pwoblèm. Li bon konsa? Li bon. Ou wè l fè m byen? Wi, li fè w byen. Solèy la pa cho, paske m wè solèy la sou do m. Ah wi, se e m pa fè anpil tan la tou. Se yon bagay nou vin jere la, enpòtan avèk timoun yo. Ban m poze w kesyon. Ou wè w sanble avèk yon moun k ap fè spò? Wi, m te konn pratike bagay sa yo vre, men nan moman an la m fin pale. M gen anpil pwoblèm la. Men, menm mwen menm lè m lavil nan anlè a, m wè ti mesye yo ap fè spò, yo di konsa sa k fè yo gwo, yo pran pwoteyin, tou sa. Ya, m te konn monte anlè a tou, men nan moman an la, ou konnen. N ap jere lòt bagay. So, ou pa ban m rezon ki fè ou di m konsa ou te konn ale a, men sa w pa ale a. Ou konnen, pwoteyin yo chè, lè fini menm klèb la e peye pou peye le mwa. Bagay yo vin malouk nan men. Sa gade oh, gade yon chalè. Èske alonj lan oubyen? Oh, bò isit la menm pa t ap ka rete la vre. Ti bobit pran tan pou l vini. Ban m di w, konbyen kòb pwoteyin nan ka vann? Oh, gen pwoteyin ki vann 5000 goud, 10 000 goud. Sa m konn pral vann, li vann 5000 goud. 5000 goud ou di l chè? Oh, ti cheri. Ban m di w, èske si m ta ba ou l w ap fè mwen pou sa? Kisa? Si m ta ba w kòb la. Pitit. Marcel kenbe. Kòman l kenbe w la? Marcel kenbe m mwen menm Idemal ap pale anndan de bagay papye tè a Marcel konn tout bagay tande. Paske Marcel ap vin pran m sou kou, mwen m son aktris. M konn tout sa Marcel ka fè. Wi. Li fè sanblan l pa t tande anyen. Imajine w li menm a pa la tou wi k vin lakay la. Mwen Palatou fè zen avèk Pa fè zen pou Marcel ap kalme Palatou. Marcel pa menm pantan pou l wè Idemal. Marcel pran pou egare. Sa vle di jan Marcel t ap chèche Idemal, li ta wè Idemal, pa ta tande sa l di a. Kite m jere zen an tande, si nou santi nou pa ka jere zen an, kite m jere zen an. Ap pale m de Marcel, nou menm nou pè Marcel, mwen m pa pè Marcel. Marcel pa bon vre non. Ti Magrit kòman w ye la? M anfòm wi. Leïsa wè ou menm, depi sou figi w pa ta wè yon moun serye w ye. Non, so, m pa kwè ou oblije fè prank pou sa. Si w kontinye, m panse ke li ka bon pou ou. Wi, m ap kontinye. Nan, lè m gen kòb, m ap kontinye. Sa p ap rete konsa. Jou k ap vini yo ap pi bèl. M ap fè sa pou ou, so m pa ta asepte ou ta fè l non. Paske lè w di m 5000 goud, ou di m li chè, mwen m pa wè sa. Chalè. Ou pa cho? M cho wi, men ou konnen, e pa anpil tan m ap fè la. 5000 goud. Men kenbe sa pou mwen silvouplè. Pou fè kisa? Pou ou. Non, demwazèl. Oh, silvouplè, pa fè m wont. Oh, non, pouki, non, demwazèl. Non, demwazèl, non. Pa fè m wont. Mwen di w non, demwazèl. Bon, fè kò m. Demwazèl kenbe kò. Oh, m pa renmen sa, m ba w yon bagay w ap di m. Demwazèl kenbe kenbe. Non, pa fè m wont. Silvouplè, kontinye. Kounye a m panse w ap achte pwoteyin, tout bagay ap oke. Epa w pa reponn mwen? Men demwazèl ou fèk wè m, ou fè yon kòb nan pòch mwen, ou di m kòb pou m achte pwoteyin. E m di w nan moman yo gen bagay m ap jere la. Ban m di w, lè w pa konn yon moun, ou pa monte sou moun. Ou wè mwen menm w ap gad la, sa vle di m se yon lady boss. E pa ou k nyès ti Magrit ki t al nan egzamen dènye mwa a? Byen si. E manman m konn toujou voye komès pou mwen, tankou bwat, boksè, sandal, pafen, tou sa. Anben, si w se komès ou fè vre, menm Lil Swag avèk Palatou la, fò w vann. Ti mesye sa yo renmen achte bagay sa yo. Woy, jiskaprezan m pa pale de Lil Swag, Palatou, m ap pale avè w, m adrese w. Wè aprè papa m pou n fè sa nan zòn nan, nou pa ka fè lòt moun sa ankò. Pou gen kè Leïsa, pou fè Idemal al kase kay la, al vòlò papye tè, ou te byen konn sa w t ap regle, e sa k fè w te di m tann ou dèyè kay, w ap tann mwen dèyè kay. Kiyès ki papa m nan? Lè w vrèman konn papa w, w ap al ansanm avè nou, tande. Lè m vrè konn papa m, m ap al ansanm avè l. E ras se Idemal ou ye vre, e paske bèlmè l ou ye ki fè w ap met Idemal devan. E mwen k voye Idemal vin dèyè papye tè a wi, e mwen k voye l al dèyè l. Ki eksplikasyon gen pou bay Julia? Epi tou m pa gen rapò m ap pale ansanm avè w non. Ou pa pitit Marcel, lè w konn vrèman papa w, w ap al avè n. Sa di w ap rele papa. Foli papa w gen. Soumoun, timoun soumoun. Foli timoun soumoun. Ou menm e sak fè w ap aplodi nèg ou a, l ap mache vòlò bagay moun nan zòn nan. Ni ou menm ni bèlmè, de vòlò. Si w wè yo pa mare ni ou menm ni ti magrit avèk Idemal, e pè yo pè nou nan zòn nan la. Bon poukisa yo pa, tann dat papa w ap vòlò, l vòlè lopital, li vòlè tout bagay, yo pa mare papa w e nou yo vle mare. Foli papa w la, foli papa w la, al chache papa w. Al chache papa m. Wè Leïsa, e paske nou jwenn papa m sou bon san li ki fè nou fè sa nou fè. Derespektan nou fè. Nou vini nou vin kraze. Paske w konnen m pap ka fè Leïsa. Paske w konnen m pap ka fè. Desann dwèt ou wi Juliana. Desann dwèt mwen. Desann dwèt ou anvan m pran fwèt m kale w la wi Juliana. Ou kale m Leïsa, e pa kounye a ou pa ka kale m. A pa zen pi rèd. Ou pa ka kale m non pou kale m. Juliana pase w al kote w prale a wi. Paske ou genlè konnen madan majistra w te bat ou menm a ti magrit la e pa madan majistra. Si madan majistra ak madan majistra m bat yo menm. Anlè a pou nou tande. Ou te dwe ale rele l. Ale rele l. Zen an t ap pi rèd. Voye Idemal kase kay. Kiyès ki pè Marcel la e pa papa w? Juliana van tande. Lè w vrèman konn papa w w ap al ansanm avè nou. Ou genlè pa janm konnen si Marcel e pa pitit ou li ye. Malelve. E pa papa w li ye. Se papa w ki malelve w wi. Se papa w ki malelve w. Papa kisa? Leïsa desann bagay w a nan figi m. E paske nou wè papa m dou nan zòn nan la ki fè nou fè sa l vle, ki fè nou fè sa l vle a gad figi w menm. Chak jou te vin mande papa m on bagay tè la, y ap jere bagay la pou w pa wont ou fè Idemal al vòlò papye tè a. Bon ou pa konnen si papa w touye pwòp frè l, li egzile, li egzile lòt frè a, sè a menm rete Pòtoprens li pa menm ka desann anba isi. Kiyès ki egzile a? Ki egzile? Bon papa w e gwo malfektè li ye nan kanton an. Lè fini tout ti magrit, m p ap pale avè w, Aleïsa m ap pale, Aleïsa te voye l. E mwen k voye l, e mwen k voye l, e mwen k voye l. Se mwen k voye l. Ou madan vòlò, ou madan tout bèt, ou chaje nèg nan zòn nan. Ou pa wont? Ou pa wè kounya eta, ou pa wè eta w tonbe kounya. Ou pa wè eta w tonbe. Limena, ou wè limena. Ou menm ki pitit grann ou gade eta w tonbe. Gade eta m tonbe. E mwen k vle met sa sou mwen, ou wè m genyen wi. Ou wè m genyen. Li pli mari vòlè. Mari vòlè. M ap soufè Leïsa, m ap soufè. M ta pral rele papa m pou anlè a. Ti moun e ti bèt vre wè. Ti bèt li ye. An menm di yo ka fè w vann. Non. Ou menm m prè pou m fè w kado nenpòt lè w vle. Bon, men ou wè kòb m ba w la pou achte pwoteyin, lè pwoteyin fini, pou sa, sa yo se sou kont mwen. So, kenbe sa pou mwen toujou. Oh non demwazèl, kòm ou di m pa fè w wont, m te oblije. Non demwazèl, non. Oh, silvouplè. Non demwazèl, non. Ou mèt, ah demwazèl, demwazèl nan ki bagay w ap mete m nan? Gad gwosè kòlè ti gason an. Demwazèl, ba kote w ap mete m nan la, m pa rive jiske la. Mache al nan wout ou tande. Fè m ale non vòlò, madan vòlò. Se pa pou bay pwoblèm. Mouchi la avèk frèt wi. Pwoblèm. Non. Papa l, papa l sitirè, papa l sitirè, papa l pral voye. Devwa w pa fè antanke granmoun. Devwa w pa fè. Mwen m tande matant mwen, ou pa matant mwen non mwen, m pa konnen w kòm matant mwen. Ebyen li pa konnen w, li pa konnen w, e pitit Masèl ou ye. M pa t ap janm matant ou non, paske m gentan konnen w pa pitit Masèl wi. Ou konnen l? Oh oh bon mwen menm m konn, si w bezwen konn istwa, lè w konn vrèman moun ki papa w la, wa pale avè nou tande. Manje do l. Ti rad 100 ke, ti radi. Ah, de sak nan, de sak sou la, w sanble yon grann. Ti radi. Madan vòlò, w ap toujou madan vòlò. Ti radi. Ah ah. Tande machwè se tankou zandolit wi. Se retire tèt Juliana met tèt zandolit wi. Gade jan Juliana frekan mezanmi. Gad machwè ti radi a, gade kou li. Pa okipe l, pa nan plede pale. Ou wè sa t fè yo cho a y ap fè l frèt tande. Pa di yo anyen. Bon kounya m nan kò Juliana wi. Pa di yo anyen. Ann ale. Rache do tifi a avèk frèt la wi. Sa ou t pa fè devwa w antanke granmoun se mwen k te gen frèt la nan menm m t ap gentan frèt. M sezi, gade Juliana e frekan l ye. Ou ka konprann sa jiska mentnan. Les paroles sont vraiment beaucoup wi. Genlè nan rèv mwen ye. Juliana pa pitit Marcel? Juliana pitit majistra? Mais quelle est cette histoire? Bon, menm lè m pa alèz a sè m, fò m fè yon rive kot sè m wi. Fò m fè yon jan pou m kontre avèk madan majistra touswit m vin regle bagay sa a pandan m ap ba l rezilta a, pou m tou pale pawòl sa a avè l. Sa a, m pa ka kenbe l pou kont mwen menm. Verite sa a, fò m ka devwale l avè l wi, paske m pa kwè l okouran de sa. M p ap konn sa. Bon, chaje. M pa ta vle matant mwen konnen m ba w kòb non. Bon, mwen m pa renmen jan de bagay sa w ap fè m nan tou paske premye fwa n rankontre konsa epi kote pil kòb, m pa menm konn kote kòb ou soti. Oh, epi m pa vle pran, m pa vle w pran sa mal paske m ba w kòb la, ou pral di konsa ke m bezwen bagay de ou. Non, m pa repete. Oh, gad jan ti chenn li bèl pou sa m te ba w. M ap. Ti Magrit cheri, dat m ap ret tann ou la. Leïsa sot eksplike m tout bagay. Nou mèt ale m ap jere sa avèk Marcel. Ti Magrit nou pran nan zen wi. Nou pran nan zen? Kite m jere zen avèk Marcel tande. Pandan m anndan avèk Leïsa m ap eksplike l tout jan de moun Marcel. Marcel tande tout bagay mwen di konsa m antre anndan kay la m al pran m al pran. Li pa fache l pa tande anyen non. Lide m di fason Marcel Pou premye fwa Ti Magrit nan vi pa m Marcel rele m neve. Wi, depi la. Kon l ap fè defans mwen ansanm avèk ansanm avèk Palatou. Palatou ap menase m. Li di non, Palatou ou pa gen dwa vin fè sa non, se neve m li ye, si gon bagay k ap pase, e mwen k pou ta redije sa. M sezi. Depi kilè? Ou sonje bagay tè a, jan l te jan l te keyi a grap. Wi, jan l te a grap Idemal. M pa t ap tande, m pa t ap tande tout sa l t ap di la. Se kout pitit li ye, jan l t ap pale avèk l la, li t ap rele l neve. Ebyen Marcel pran m pou egare. Nou mèt ale m ap jere sa avèk Marcel. Kòm ou di w ap jere sa Ti Magrit, bay yo nan men. Ti Magrit. Wi, nou mèt ale m ap jere sa. Vin la ankò non tande. Nou mèt ale m ap jere sa a Marcel. Kòm ou di w ap jere sa Ti Magrit, byen jere bagay yo. Mete ekilib, mete bon sans. E la ou menm. Sa w pè di m, sa moun pè di nan kòlèt Idemal m w ap met moun nan kòlèt li a? Matant e chèn li an m t ap gade, m te gen moun konsa. Kòman e chèn li an w t ap gade a? Katalia ret nan wòl ou tande! Ret nan wòl ou tande! Oh, m pa ret nan wòl mwen la toujou matant? Ou pa ret nan wòl ou, paske m wè w pèdi yon nivo ki twòp pou ou. Sa moun pè di nan kòlèt li? Menm a sipozisyon menm ke w te gen menm chèn avè l. Menm ke yon pay te sou epòl li. Matant m ba w rezon, e si w vle kwè l? An e si m vle kwè l? Pandansetan ou wè mwen sanm avèk madanm li, kounya la si Leïsa te wè. Oh. Menm bagay la m t ap di l? Menm bagay la w t ap di l? Menm bagay la w t ap di l? Oh oh, gad on koze pa m pa Pran kanp kò avè m tande Katalia. Matant, jan w panse l la e pa konsa l ye ditou. Oh, bon kite e apwouve m tout bagay w ap di m jan m panse l la en. An? Anben matant ou pa gen bon je. M pa gen bon je. An, on chèn m ap gade, ou gentan pran sa mal? Mo ki te rive nan lestomak li yon chèn ou t ap gade Katalia. Oh oh hey non non matant ou dwòl twòp. Kounya la e si e si e madanm ni te wè w? Matant Si se madanm ni te wè w? Ta fè. Wèch matant. Mwen menm m pa tap ka di anyen pase m pat la. Matant ou fè tèt mwen fè m mal m ale tande m ale. Nan m ap vini m pral anba. M pral ap plede pale nan tèt mwen. M ap pale w pou byen w m ap plede pale nan tèt ou Katalia. M ap pale tifi a pou byen li. L ap di m m ap pale nan tèt li. Èske m ka kite menm ke Leïsa e zanmi m li ye se vre, m alèz a Leïsa, m ka kite Leïsa ap dechire w? Ebyen Katalia m ta renmen wè relasyon w menm a Idemal tande. Gade kòman m sezi. Bon se pa mwen te wè aksyon an. Antouka Marcel m pa bliye w non, menm ke Katalia ap fè bouch mwen pale. Bon kòman m pral jere sa a Marcel? Afè bagay, pa koupe pawòl mwen Idemal m pat la, èske m pat la? E pa mwen ki t al kot ti Magrit? Afè bagay m tande w pral kay ti Magrit lè m pa la, koupe m sa tande, koupe m sa. Ti Magrit e bèlmè m wi. Menm ke e bèlmè w, e kounye a w ap aprann mwen ti Magrit e bèlmè w? Kòman pou m pa al lakay li a, poukisa? Ou pa wè lè m t al lakay ti Magrit la, demwazèl la, m salye l e ou menm li reponn? Ou wè jan l t ap gade w? Li pa konn kote l pran. M di w sou zen. Idemal kote w jwenn kòb sa? Kòb mwen li, kòb mwen. Kilè w gen kòb sa Idemal? Talè a m ap di w m grangou m pa gen kòb, m pa gen kòb pou manje. Kote w jwenn kòb sa Idemal? Se yon moun ki te dwe m li pot kòb la. Kilè Idemal? Lè w ap fè sòt ou konte a lespri m. Èske w te pa fè. Idemal kote w jwenn kòb sa? Se yon moun ki te dwe m. Idemal kote w jwenn kòb sa? Ou p ap mete m alèz? An sa di w vle m viv nan manti avè w, pa vre? Lè w rive m a esplike. Lè w rive m a, lè m rive m a esplike. Anben nan lari a pou n ap diskite tout bagay. Non Idemal. Kounya se. Oh, Marcela, sa ki la? M anfòm wi. E. Apa w move? Ah! M sot pase nan zòn nan la, son bagay m ap mache di tout moun la Idemal. Kisa? Sa k pase la? Ou wè Marcel? M vin pote nou plent pou Marcel. Pitit, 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 evite m dezagreman, pitit. Nan ki lo w ap fouye m la? Kote w al fouye tèt ou la, pitit? Kòman nan ki lo m ap fouye w la? E pa vwazinaj nou ye nan zòn nan, nou youn, nou youn nan. Se pa vwazin Marcel, mwen te jis anba pitit, tanpri pou mwen. Te kwè se bon fis Marcel? M te konn ap pede bay Marcel kòb paske m te renmen pitit li an. Kounye a la menm m chanje davi, m pa janm ka renmen avèk pitit li an. Vire tounen se kòb m ap pede bay anlè a. Jouk ou menm tou wè w ka renmen ak pitit Marcel? Kounye a la menm m chanje davi. Kounye a la menm, Marcel, kòm ou konnen Marcel e malfektè l ye, nou tout konn sa nan zòn nan. M pa konn sa non mwen menm. Kounye a, si yon bagay ta rive m, nou mèt tou konnen se Marcel ki fè m yon mal, tande. Marcel ki voye w, tanpri pou mwen wi. Kòman e li ki voye m nan? Pitit Marcel la, lè m te konn pale, e pa mwen te konn bay kòb la, m te konn nan grangou pa t menm. Nou pa jere, nou pa jere bagay sa. M pa menm pa jere zen moun pitit tanpri mwen. Mwen m poko fin avè w non. M poko fin avè w. Antouka, m ap mache fè moun pou li. M ap mache fè moun pou li pou si tout fwa yon bagay mal ta rive m, pou tout moun konnen li menm ki fè m mal la. Moun nan rete la nan tèt mwen, li pale, li pale, li pale. Kounya la, lè m ap gade m, m ap gade dam sa m tande ki rele Leïsa, m tande k pote non madan Idemal. Mwen menm, m penyen lè m vle, m mete fo zong lè m vle, m chanje telefòn lè m vle. Li menm l avèk yon sèl rad sou li, depi lè m vin la, oh oh, rad sa pa konn sal? Hey! Mwen menm, nan san nan san. Dayè konsa m ye. Depi w wè m renmen yon moun, yo mèt pale, yo mèt di sa l te ye a, depi m renmen l, e renmen m renmen l. Kounya la m ta wè mwen menm Katalia, fanm Pòtoprens, m gen enpresyon m fin pa al lekòl. Men, depi m fin pran rezilta la, m filozòf. Sa pa ka kanpe anfas mwen tout jan. Yon fanm andeyò, mwen m pa menm kwè dam sa. Non, se bon l pa wè m chanje rad sou li alevwa pou l ta benyen. Non, pèson sa m pap ka pran l nan men l mwen menm fanm Pòtoprens, fanm andeyò. Menm dam nan vin lakay la, li santi grès, santi lafimen. Ah! Antouka, mòd matlòt sa pap ka kanpe anfas mwen. M al lakay mwen tande. Oh! M sezi, m tranble. Se Marcel ki te dèyè bagay sa. Se Marcel. Se sa k fè mwen lè m parèt la. Juliana antre e li k voye l al dèyè dlo ban m bwè. Chez la te tou deyò a. Pè Kiki annik chita sou li. Toudenkou. Sa e tout bon. Se Marcel ki t ap jwe jwèt sa avè m la. Marcel, Marcel. W ap touye m nan kay la tou. Touye m. Ginen. Sa m fè gwo zen nan lakou a, gwo diskisyon. Fè m met vye malere a deyò. Marcel. Idemal, m poko fin avè w non pou bagay kòb sa. Se Marcela ki koupe pawòl la nan bouch mwen. Kote w jwenn kòb sa, Idemal? Leïsa, yon moun ki te dwe m kòb la, l pote pou mwen. Wouch! Kisa w t ap vann Idemal? Lè m te nan travay anba a. Idemal, depi tann dat ou pa al travay, Idemal? Depi tann dat ou pa nan ki travay? Ou menm ki ta jwenn ap mouri grangou la, yon moun ta dwe w lajan. Pou se kounya moun nan ta annik pote l ba ou. Idemal, poukisa w ban m manti? Annik pote l mwen, Leïsa. E pa mwen ki te mande l. Li fè figi l sèch, li fè figi l di wi. E li ki te ba li l. Bon mari m t achte pou m, m te vle fè w sipriz men w gate sanm la, m al nan radòt avè w. Oh, pou sa la m gentan fache tout fache sa? Idemal, kote w jwenn kòb la? Lage m, lage m. Oh, oh. Oh. Kote m ta pral la wi? E kote m ta pral la tou wi? Pitit. Pou bagay m gen pou m di w la pitit. Ou gen pawòl pou mwen, beze? E mwen menm, bon m di w lakay ou tout eksprè m ta pral la anba pou m al Anben, anben, sa bay. Koze mande chèz. Ann ale, ann ale chita anba la, se bon. Pou sa m rayi w? Wi nòmal pou ta di se pou sa w rayi m. E pou sa w rayi m. Imajine w Idemal, valè mizè m pase avè w. M pase pi lè fini tou. Tifi kay ti mangit la, kòman w fè mwen salye l li pa reponn e ou l reponn? Se pa w cho pou w al kay ti mangit lan konsa? Sa ka rive. Se kòman sa ka rive a? Idemal! Idemal! Pa fè lang mwen touche dèyè kou m tande. M abitye a tifi a, Leï. Tou pale w Idemal, wè cheri m nan. Si swa tifi sa li sa l ye a oubyen mwen menm m pa konnen. Kòm m tande moun pa Kiyès? Pa konn ti magrit e bèlmè m li ye? Ki rapò m gen a tifi? E pa yon eksplikasyon m t al mande l? Kote w te bwè si w brase avè l la? Sou galeri a, ou pa t ka deplase al kanpe nan wout la? M t on ti bebe w ye, ou pa t ka deplase? Pou l ap, kounye a chemiz ou deboutonnen, l ap gad kòlèt ou, poukisa la? Idemal atansyon tande Idemal. Idemal, ou wè m chwazi soufri pou w chak jou. Gade la devan w, moun yo dèyè rabese w, mwen moute w. M kite jan de vi sa, e pa tout fanm nan moman la ki t ap dakò sou. Oh, ou konprann yo? Wi. Pa bliye oparavan se mwen ki te konn okipe w tout, se pa repwoche mwen repwoche w non. Bay sa vag. Sonje moman sa yo. Bay sa vag. Antouka mwen m pral achte m ap vini. Kote w pral la? M pral achte menn. Al lakay ou. Ou mèt ale. La, tifi sa vin banm kòb la la, m pa konn ki entansyon l. Non, m ta dwe pot kòb la ba li paske. W ap ban m anvan oubyen m ap ba ou? Ban m ba w anvan paske kè m twò cho. Pandan ou wè m t ap, m te sot pale ansanm avè w la, kounye a m ap antre lakay la, men lide m di m fè pa dèyè. Dekouvri sou kisa zòrèy m al tande pitit, kisa zòrèy mwen, ki son zòrèy mwen pran. Mwen menm m pa ka devine, ou menm k ap ban mwen sa w tande la. Zen an pete, zen an pete. Ki zen w ap pale la? Ou wè gwo zen ou te fè avè m lakay la, gwo diskisyon an. Se Masèl ki te simen yon bagay nan lakou a. Sou chèz ou a w te chita a. Sou chèz ou a w te chita a, Masèl simen yon praginen sou li. Sa vle di Masèl ki tout moun sa kounye a la m te ka, si m te gen yon kouto nan men m m te ka rale kouto a la. Ou t ap brase l anba. Kounye a la genlè l te ki te gen yon bagay boutèy tou. Te gen yon bagay boutèy. M wè li tire boutèy la, l kraze, li nève men m pa konn ki sa k pase, ki sa k panse, li panse k t ap rive, k pa rive. M sezi bagay la. M tèlman rete m tranble, m tranble ou menm. Tèlman m sezi. E kote m wè bagay la verite a? Ou raple w lè n ap pale, lè n ap fè zen an, lè l fin voye w ale, lè m gade m wè Juliana al pran bagay dlo ban mwen. Toudenkou kòmsi m santi m yon lòt jan. Kòmsi yon bagay, Juliana te konn abitye pran dlo ba w vre? Toudenkou m santi m yon lòt jan, lè m gon sèl sajès ki moutre m pa konprann mwen, m pa konprann mwen. Bèt mezanmi! Oh! Zen k pi rèd ankò, Idemal pran papye tè a. Non, m pral pot kòb la ba l. Men non, m pa ka pot kòb ba li. M pa t mande l. Li chwazi ban m. Èske kounye a l pa pral mande m yon bagay an retou? Pou jan Leïssa ap lite avè m la. Si m blo l, lanati ap kont mwen. E kama a se yon miwa l ye, tèt mwen m ap wè ladan l ankò. Bon, m ap kite kòb la la. M ap kite kòb la. Kounye a m gentan di Leïssa se yon moun ki ban m kòb la. Nenpòt sa l fè, l fè. Ki koze sa? W annik wè m premye jou, w ap mande m konbyen kòb m achte sesi, konbyen kòb m achte sela. Ou se bon. Antouka, peu importe. Idemal pran papye tè a? Papye tè a Idemal pran nou tande. Ey, e pa blag ki gen la non, e pa tenten ki gen la non pitit. Sa ko anyen devan sa w ban mwen la? Sa ko anyen? Touye m non, ban m pitit. Sa gen la? Èske w konnen pitit? Juliana w ap gade la. Ou wè Marcel ap dolote pran pòz gate tifi a. Èske w te konnen Juliana pa pitit Marcel? Juliana pa pitit Marcel non. Marcel menm mal pantan sou palatou kap pale avèk Wilswag lè map soti pou mal regle bagay paspò a. Men kè m kontan wi men m pa jwenn paspò a non paske lè m rive genlè Ti Pòl tap fè yon bagay a kòb la li di m kòb la pase nan men l m pa jwenn paspò a. Men kòm e pa bagay sa nap jere la Lè m tande Palatou ap pale a Wilswag, li di konsa l t ansanm avèk Masèl, Pandan Marcel pral, gade kò ap fè chè de poul. Li pral kote Idemal anba avèk Leïsa. Kounye a la, li siprann yo k ap pale ke nan lè e yo k fè konplo pou Marcel pou yo t al pran papye tè a, bagay sa yo, epi di m konsa Marcel tande bagay la, li menm li tande bagay la, lè yo di konsa Juliana pa pitit Marcel. Bon, sa k pi rèd la, devine pitit kiyès Juliana ye? Pa touye m, m pa menm mache ak dlo pitit, pa ban m zen yo twòp. Genlè m pap ka tou di w li la. Oh, ke, oh, ou ka fè tansyon w tonbe. Gen ka gen sekrè. Enben Juliana e pitit majistra wi. Mezanmi, mezanmi, oh, mezanmi, oh. Oh. Met fanm nan fanm ou, ou pa ka, oh. Non, oh. Men Juliana se pitit, Juliana se pitit majistra li ye. Se nan konpetisyon m tande Idemal ap di Marcel te ye avèk majistra. Kounye a la lè yo nan konpetisyon konsa, epi tou li pase dèyè. Ki majistra? Majistra pa w la ki gen de majistra. Mari m marye avè l la. Mezanmi, mezanmi, oh mezanmi. Oh, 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 oh. Men m pa ka konprann kisa k ap pase konsa mezanmi. Èske se nan yon rèv nou ye oubyen èske se je klè? Mwen m genlè reve n ap reve. Mezanmi gade bagay ki te gen la. Sa vle di kounye a pou Marcel non sèlman. M poko, m poko, bagay sa pa ka verite pè Kiki. M pap sezi konsa. Non men mwen menm tou m gen dout sou li paske lè w ap gade Juliana ou wè Juliana tou vire Marcel tounen ou pa wè se Juliana se pòtre krache menm konpòtman yo fèzè menm jan yo prèske tout bagay Juliana e pou Marcel. Se tankou ou ta kapab di tèl fi, tèl pè. Talè, talè, ban m di w yon bagay. Èske pou yon lanbisyon Idemal, paske Marcel pa t vle bay papye tè a non. Li pa t vle non. Sa ka rive se yon gwo kè Idemal genyen l ap fè manti wi. Nou pa ka prese di sa. Enben, se pa sekrè a, se pa Idemal ki te genyen l non. Se Ti Magrit wi. Ou pa konnen Ti Magrit se yon machatè l ye nenpòt kote bagay se Ti Magrit ki konn sekrè a wi. Oh, oh, bon, sa k pi rèd la, Ta sanble yo konn kiyès ki manman Juliana. E manman Juliana la. Katalia! Asena? E lakay ou an m ap sòti la, m pa wè w non Katalia. Oh, m te kite matant mwen lakay la, ou pa wè l? Non m pa jwenn matant ou lakay ou an non. Oh oh, poutan m te kite l lòt bò a. Kòman w ye la? M te byen bezwen w cheri. Lakay la ou soti la ou sot chèche l? M te kanpe anba a, matant mwen t ap fè m fè kòlè. Ou p ap di m, mwen menm ou sot chèche. E bèl bagay lè yon moun renmen yon moun wi. W ap mache chèche m nan tout raje. Mwen konnen. E ban m di w non Katalia. M te pale ansanm avèk ti mesye yo. Kounye a la menm m di yo e ou menm ki mennaj mwen kounye a. Kounye a la m di yo konsa m ap envesti. E se si m ap envesti anpil. Kounye a la yo di yo fè, yo di m yon bagay. Kounye a m vin pataje l ansanm avèk ou. Ale la. Kilè, kilè w ap ban m lage kòk mwen an nan gagè a? Sa k rele konsa pase la? Sa k rele konsa? Ou pa wè kòk, tankou kòk yo ap goumen. De kòk ap goumen. Ok. Kounye a w sot pale. M konprann. M konprann. Kounye a w sot pale, mwen menm kite m pale. Jiskaprezan, jiskaprezan m pa gen okenn pwoblèm avèk sa w di an non. Men ou konnen, ou kòmanse envesti nan mwen. Wi. E m poko, sa a poko anyen. San ou sa te m ba ou, lè w t ap sot konpoze a, lè m te vin kote, kote w avan yè lè Ti Magrit te la, sa e blag, sa e blag devan sa m ka fè. Lè w te fin ban m kòb la, matant mwen di m konsa, fò m fè biznis. Fò m fè biznis. Ou pral, ou bezwen, ou pral fè biznis? Wi, chak kòb ou ban mwen. Chak kòb ou ban mwen, m ap envesti. M ap envesti nan biznis. Enben sa ou pa, sa ou pa anyen. Men m vle asire m pou m pa vede bay kòb yo, pa vede bay kòb yo anven jan ti mesye yo sot di m nan, pou m lage, pou m prepare m pou m moute tèren an, pou m jwe yon gwo match avè w. Pase, m pa ta vle pou m ap pede envesti epi pou mwen menm, pou mwen menm m pa janm, m pa janm benefisye anyen. Oh, jiskaprezan Masena, m p ap gen pwoblèm. Depi w ap envesti nan mwen, mwen biznis mwen ap byen mache, tout bagay ap aranje. Bon, matant mwen pou ki pa t asepte, matant mwen asepte, e li k ban m, e li k ban m konsèy sa wi. E li k ba w konsèy pou fè biznis la? Wi. Èske w konprann byen sa w ap eksplike a la, Pè Kiki? Oh! Imajine w byen, imajine w pou tann dat sa, pou manman timoun nan pa l pa janm vin reklame l. Tann dat sa. Ou pa konn kiyès Marcel ye? Marcel abitye achte silans moun. Ou genlè bliye kiyès ki Marcel la. Byen pale la. Ou wè la, pawòl w ap pale yo gen lò. Mwen menm, jan m wè Marcel ap viv, m santi Marcel konnen Juliana pa pitit li. Men piske l nan konpetisyon avèk majistra, li pa vle se li k pou pèdi batay, li vle toujou genyen batay la tou. E s on sekrè l ap kache w tou. S on sekrè. Pitit majistra, m marye ansanm avè l, m gen konbyen timoun ansanm avè l. E, bon m di w, s on vanjans li ye, piske majistra li menm, lè Marcel pase l pran w nan men majistra, ebyen majistra li menm li pase pa dèyè, lè l wè bagay la pa ase avan l ale, li gwòs madan Marcel. S on vanjans li ye, bon kot sa w pa ka konprann nan la? Ou menm ou ta gon fanm, on lòt nèg pase dèyè ou konnen e mistik li fè pou l pran fanm nan, ou menm tou ou pa t ap vanje? Reziye pou reziye w. Sa pa fè m mal, m p ap kapab. M p ap kapab, mezanmi. Oh, oh, m pa danse sa, m pa ka danse l pou kont nou non, Pè Kiki. Fòk nou chache alye met nan do n. Nou pa ka danse dans sa pou kont nou non. Nou menm pou kont nou, nou ka, ou wè nou ka venk Marcel. Si Marcel gen pou l wè pou l ale, pou l di ou di li simen brav ginen se li menm, menm ki te koz mwen menm avè w pete goumen kounye a w mete m deyò kòm chen anlè a. Marcel ap pran pòz rizye l, oh non, madan majistra, bagay. L ap separe epi tou li menm ki t ap fè nou youn manje lòt anlè a. Mesi. Talè. Ou gen pou wè Masena kwè nan mwen wi. Ni li menm ni fi m ap demawozo. Bon Masena pi mal. Chak kòb li ban mwen m ap pran m ap okipe Idemal avè l. Li kwè m. Antouka, Masena, aranje w. Kounya kisa m ka fè? Kisa w panse m ka fè? Enben, Marcel pa konnen si mwen menm avè w nou konn bagay sa yo. Kounye a n ap itilize pwòp sekrè sa yo pou n venk Marcel. E sa wi. Pa gen okenn anyen ankò non. Sè mwen, monchè. Ey, an, apa ou pa jwenn paspò a vre? Non. Kesyon paspò a m di w sa, se pa jwenn m pa jwenn li non. Ti Pòl gen lè m pa konnen, kòb la, gen lè li te retire kòb la, li pa t konnen si t ap bagay, li di l pase kòb la. Se trè pwochènman pou m jwenn li. M pa konn sa n ap fè. Sè m, bagay yo anpil. Lè misye ap vini lòt bò a, al desann la, bouche je w, bouche nen w bwè dlo santi. N ap jere bagay yo, n ap woule yo, n ap woule yo jiskaske nou. Detanzantan nou konn fè de rankont, pa gen pwoblèm. Oh! Kanalya! Cheri! Kote matant ou? Matant mwen fè devan wi, l al siveye machann pwason pou l ka achte. Machann pwason l al siveye? Kredi, kredi, kredi l pral achte pwason an? Bon, m pa kwè l gen kòb nan men l, m pa kwè l gen kòb nan men l. Paske kòb ou te bay la, nou te gentan regle yon lòt koze avè l. On ti kòb ou te pote la? Ah, m bliye pou m te ba w kòb. Oh, gad gwòsè erè Masena fè, ki mirak? Mèsi cheri. Se yon plezi wi. W ap fè m pa kapab, pa ka pale. Bata, w ap kèch kan menm. Sa k pase la? M pa ka fè, e pa mennaj nou ye. Enben kite m non. Talè m te di w yon bagay, e poko twò rapid. Konsa e ka matant, konsa e dezòd la pi. Kòman e dezòd la? Bon talè ou te di m ou vle sa, sa pa anyen non. Ou ka fè ti. Fè espò, yo te ka gade. Ah ah, Masena, kisa w ap regle konsa? M pa regle anyen, Katana. Fè espò. Wap fè m pa vin nan ankò wi Kanalia. Wè m pa m pa renmen wè w fè m fache. Enben pa jwe nan, e toujou jwèt la nap fè wi Kanalia. Pa di men manti wap ban mwen, wè Masena. Kisa? Talè ou di yon bagay kounya menm ou ti teke. La ensansib wi Kanalia. Oh oh men non Masena. Oh m pa renmen sa. Kòm bon m pa vle matant mwen vin jwenn mwen. Ou wè ou wè m pa fè anyen. Ou wè w abitye, w abitye, abitye mwen la wi, mwen menm premye fwa. Men Masena talè matant mwen wè l vini. Mal nou al vini. Mèt ale. On lòt fwa, tande. Fè sa! Fè sa! Lèl. Èske l gen nonm? M ta renmen konnen èske l gen nonm. Lajan sa menm avèk mwen m pap konn, m pap konnen si l konn kòb la nan men m. Yon klas moun defavorize ki la sèlman pou bourike, bay yon ti ponyen pwofite, toutan pèp pa leve kanpe, ti mari pa pe janm monte, pa gen mirak k ap opere. Si w vle vin lib se pou lite. Si n konn sa n ap chache, si n konn kote n prale, toutotan n pa rive, batay la fenk kòmanse. Si n konn sa n ap chache, si n konn kote n prale, toutotan n pa rive, batay la fenk kòmanse. Se yon ti ponyen anbisye nou genyen la k ap dirije, ki toujou anvi jistifye pozisyon yo konn kòk chante, swa yo di w se zetwal yo. Ti Magrit! Ti Magrit! Marcel! Kounye a la, kote w sot la ou vin la tou sou a? Se pa sa m fin pale avè w la. Yo mèt pase yon alimèt bò bouch ou. Oh Jezi! Kiyès ki bay Masèl kleren sa Letènèl? Ou mande m pou m vann tè a pou m ba w 4 santyèm. Voye Idem al ale isa l fè kou lakay la yo pran papye tè a. Èske w konn ki responsablite papye tè sa genyen? Ebyen m konn ki responsablite e papye tè sa genyen wi. Li tèlman fè dega pou ou touye ou touye Joseph, ou egzile Samson pou l al Ozetazini pou l pa janm vini. Otrama menm, li pa janm desann isit, li rete rete l Pòtoprens. Ebyen se mwen te voye Idemal al dè papye tè a wi, li nan menm menm. Li nan menm menm Marcel. Ti Magrit! Pa jwe a dife ti Magrit, lè w jwe a dife ou boule, ou kapab boule. Menm doktè pa ka repare w. M tèlman konn sa dife fè Marcel, se sa fè mwen lougawou chak map vole m toujou vole avèk bray dife nan bouda m. Se mwen k pran l menm. Ou ka lougawou, ou pa ka lougawou pase m ti Magrit. Ebyen Marcel mwen ta renmen wè sa. E map fè revanj. Map fè revanj. E papye tè a nan menm li ye. Map tann sa kap vin pou mwen. Ou pa ka lougawou pase m. E fanm pestel mwen ye wi Marcel. E m pran lòt gwòg pou m ka pale avè w. Se mwen t voye, e mwen t voye Ou pran son egzanp sou ou. Ou pran zòn nan pou ou nèt, ou vye pou vye vin la. Se mwen ki trennen w vin la. Bon Marcel, ban m di w yon bagay. M gentan chanje ide m di m pral ba w 2 santyèm tè a. W al fè m rantre lakay la pèmèt. Wi. Ou antre lakay la, ou fè ide m antre lakay la pran papye tè a. Aktyèlman la m ap pale avè w men papye tè a anndan lakay mwen la. Li nan men w? Wi l nan men m menm. Li nan men w? Li nan men m Marcel. Ok. Dakò. Ok dakò poukisa? M ap tire revanj wi. M ap tire. E lè fini tou Marcel kòmanse pa vin lakay mwen. Le jou ke m ta kwaze w nan kwen kay mwen devan lakay mwen la sa w prese pran w. M ap fè lapolis arete w. Si e lajistis pou m pran avè w pou m trennen w lajistis. Pou al siyen pou m ka vann tè yo, pou m ka vann li m fini. Pase m marye a Joseph. M te deside pou m te vann, pou m te ba w 2 santyèm tè a. Ou fè gwo ponyèt. Ou pran papye tè a. Ou te deside, ou konn bay blag a moun, Marcel. Ou fè regrèt ke w te pran papye. Ou konn bay blag a moun? E blag ou t ap fè, ou te deside. An jan w t ap pale a e deside ou te deside. Epi m pran lan gwo ponyèt, men papye tè a nan men m si w kapab fè sa w ap fè a Marcel. Ti Magrit! Pa jwe a moun non. Menm jan w pa jwe a moun nan, m pa jwe a moun non ti Magrit. Pa jwe a moun non. Epi m tèlman konnen. Ou son ti òtolan ki fenk ap vole k ap pran level. M ap vole. Se èg mwen wi. Bon Marcel, pwòp frè w ou tiye poutèt tè sa. Mwen menm mwen marye avèk Joseph, m fè 3 pitit avè l plis Idemal ki pitit li. Li gen 4 pitit, li mouri kite 4 pitit, mwen di w m ap vann 2 santyèm tè. 2 santyèm tè pou m ka okipe timoun yo, pou m pran lari m okipe timoun yo. M ap vann 2 ankò pou m bay Idemal pou l sòti tèt pou li, tèt li pou l ta lage kò l yon lòt kote. M wè jan w pale kounye a w ap di e blag ou t ap fè. Ni ou menm, ni lòt ti chòchet parèy ou a. M ba w yon semèn. M ba w yon semèn. Kiyès ou bay yon semèn nan? Ou menm ti bagit. Mwen menm fanm Estèl wi. M ba w yon semèn. M ta renmen wè sa. Ou pote papye tè lakay la pou m ba w apwobasyon pou w vann tè sa. Ou pa pote l. Pou m pot papye tè ba ou. Ou menm k ap wè l. Pou m pot papye tè ba ou. M ap tradui w lajistis pou al siyen pou m vann li. Gad Marcel avè m mesye. Oh. Hey, ou genlè pa konn kote w pran la. Gade, gade, gade. Ebyen cheri m nan m avè w wi. Ou tiye Joseph ou panse w ka manje m, ebyen m avè w cheri. M avè w.